Kouzen m nan, li te fè yon denonsyasyon madi 12 novanm 2024 sou tè an pou di kote ke li vann mwen tè an, nou genyen l nan rekòd, li vann mwen tè an, epi moun yo monte sou tè an, tout bagay sa yo. Epi, bon, ou konnen, jij Philippe pran kes lan pou li, e ke li retire moun yo, tankou m ta di w, se pou tè a kounye a l ap batay, e ke li jij e li pati an menm tan, paske m gen avoka m nan tou, lè ke li mande, ok, poukisa tifi a arete egzakteman? Li di ke manzè se yon frekan li ye, manzè se yon sesi, l ap fè manzè peye bouch li, epi avoka a di men sa vin pa fè sans pou yon arestasyon, e ke si l achte tèl bagay sa yo, si moun monte sou tè, ou ta sipoze an favè moun ki gen papye nan men l, moun ki gen tè a, e ke li menm, li te fè avoka pa m al negosye avèk yon kabinè Désir nan Okap, se kabinè sa ki se kabinè jij Philippe ki te mande 40 000 dola sou tèt pa m. Epi se konsa, lè ke m wè bagay yo, se bagay kidnapin t ap fèt, se bagay si ke m pa t sòti, li te gen dwa al pran pòz, li di l pral mennen m pakè nan Okap, de Balenbe a pakè nan Okap, ki se yon distans, yon bon inèdtan, paske pa gen wout, inèdtan edmi kondwi konsa. Se konsa tout moun te gen dwa tande m disparèt nan peyi an, yo pa konn si m monte, si m desann. Paske arestasyon fèt, e konsa l toujou fè l, m pa premye viktim, m pa dezyèm viktim, m pa twazyèm viktim, men mwen vle pou m ta dènye viktim nan. M ta vle pou m ta dènye viktim nan paske twòp, twòp fèt. Tout kes ki fèt an, moun mouri sou kont jij Philippe, anpil bagay fèt sou kont jij Philippe, mwen m ta renmen m dènye viktim nan. Si m pa t entèlijan ase pou m retire kò m nan peyi an, e ke li gen komisè Durand ansanm avè l, ki ta pral bloke m nenpòt, ki ta pral pran m, mete m nan prizon, fè m peri la pou 40 000 dola ameriken. Mwen menm entèlijamman, sa m gentan fè, m desann nan vil Okap lan. De vil Okap, m desann, m lwe yon machin, m desann Wanament. De Wanament, m travèse fwontyè Sendomeng lan, epi de Sendomeng, m pran avyon pou m antre nan peyi m. Si se pa sa, jij Philippe t ap elimine m nan peyi a. Jij Philippe se yon jij kowonpi. Mwen menm, m ap pale, m ta renmen pou mesaj sa rive nan bouch moun, dè otorite ki pou pran dè disiplin kont jij Philippe, paske sa pa ta sipoze rete la. Sa pa sipoze rete la. E mwen menm, se kòb mwen m te met deyò, m achte yon tè nan men kouzen m, papa l, jiska mentnan ki se gran frè manman m, de Vilnò Chachout, kanpe ansanm avè m, voye manda pou moun yo sòti. Men jij Philippe pran tè an pou li, li pran pwosè an pou li, kòm dabitid. Tout pwosè ki fèt anba, moun yo se ti abitan yo ye, yo pa gen mwayen vrèman pou yo ta konvoke jij Philippe devan dè otorite. Yo oblije sa yo fè. Yo pe nan menm apremidi an, e ke nan menm apremidi an, e ke jij Philippe mete dè barikad pou di se kriminèl ap sal non m. Si gon kriminèl, m panse se ta jij Philippe, paske gad on krim. Se ke m pa fè vwa m pase pou yo konn sa jij Philippe Louis ap fè nan Balenbe, moun ap fè dè zabi, viktim pou on lòt fanmi oubyen on lòt fanmi ankò parèt pou yo pale. Li p ap kontinye avèk krim sa yo. E mwen menm, m sot lwen. Mwen sot lwen. Jij Philippe ta pral elimine m nan peyi an, m disparèt nan peyi an, epi manman m, papa m, fanmi m pa t ap konn kote m pase. Paske se yon kidnapin jij Philippe fè. Kounye a w fè yon kidnapin, pakè pa konnen w arete m, epi w mande 40 000 dola ameriken, lè avoka m nan ap negosye ansanm avèk yo, yo mande avoka m nan èske se nan pòch li kòb la ap sòti. Paske avoka m nan di, bon, li desann anba a la. Se pa tankou m ta di w li desann ak kòb sou li, bagay sa yo, li mande avoka èske se nan pòch li kòb la ap sòti. Men, anfen, fò sa sispann. Nou deja ap viv nan yon peyi tèt anba epi ou menm antanke jij, epi w ap fè de malere abi konsa. Mwen menm m ap pale, m vle pou vwa m rive lwen, pou l antre nan zòrèy dè otorite. Paske, men kounye a, imajine w Pòtoprens pa bon. M gen fanmi m Balenbe, nou oblije nan kache nou ye. Se nan kache nou ye, nou oblije kite kay la, paske misye ka, e konsa, li fè manda l, menm jou maten an, wè l fè kò BSAP yo arete m nan, se menm jou sa l siyen. Li siyen papye l 27 lan, epi l met so. Se pa tankou m ta di w se yon bagay ki te pase, epi gen lòt jij ki vin fè konsta, kote te boule, pa gen anyen. Imajine w, 7 fevriye, w di m met dife nan yon kay. Mwen pa nan peyi an, m Etazini. 7 fevriye, ou di ke m met dife nan yon kay. Epi m antre nan yon peyi avèk paspò ameriken nan men m, 15 fevriye 2025. Men sa se yon abi.